Ou okipe? Ou okipe? Ba m ap voye sa toujou. Ou gentan fini? Men sa w ap di a fanatik yo? Gen anpil fanatik ki renmen w konn sa? Oh, fanatik mwen yo men mwen. Nou anfòm? Men aktris Bianchi nou an wi cheri doudou mwen. Timoun, pa mete mwen anpil non, nou mete pou mwen twòp. Anpil fanatik k ap mande si aktris Bianchi ansent. Timoun mwen pa ansent, ok? Se sezaryèn mwen fè, mwen pa mare. Epi vant mwen gate. Dakò cheri doudou m yo? Vant ou pa gate. Dakò cheri doudou m yo. Sispann joure, sispann joure. Yeah. Se cheri doudou m yo. Konprann? Fòk nou konprann fòk nou fè kòmantè men nou mete mwen twòp mezanmi. Fon ti pitye mwen. Non men pa. Mezanmi fanatik yo nou konnen sa l ye deja. E nou konnen depi e jou tounaj fòk mwen pote ti plezi tounaj pou nou. Pote ti plezi a pou nou pou kè nou kontan. Pou nou konn sa k ap pase, k ap vini. N ap tann tout sa k ap vini la. Pa bliye nou toujou abòne, pataje epi pou plis efò. M panse tou gen tout seri de bagay k ap vini, gen pwojè nèf k ap vini. N ap ret branche epi n ap jwenn yo. Pa bliye. Prod ou make sou depi ou rive sou youtube ou make FR Jacky Prod ou paka pa jwenn mwen paske se la nou nan yon pwojè ki di les résultats de la foi nou nan epizòd 22 ou wè sa m di w la n ap fè efò la pou n lage epizòd 23 paske la w ap jwenn bon bagay. Lòt sa m ta vle di w konsa nou gen yon nouvo pwojè nou kòmanse filme ou konprann epizòd 2 tout gentan la men nou poko lage l èske m ka bay non an li rele kon non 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 m pa ka bay non an w ap vòlè non an ok sèlman klike sou Jacky FR Jacky Prod epi la w ap jwenn tout sa ki gen pou vini yo Bondye beni w m renmen w anpil renmen Jezi lavi w ok paske pawòl la fè konnen e nan pwovèb 8 vèsè 35 lè w jwenn Jezi ou jwenn lavi ou rantre nan favè l. Swa se te Kris ap bon pou se pa ret ankò. Bondye beni w pase bòn fèt jounen. Misye masisi wi. Pa masisi non, non, E nèg ki Willy a? W ap di non fò pa la fanatik yo men. Nou konnen chak jou fanatik yo y ap tande w men. Kot nèg Willy a? Nèg Willy a e nèg zo li ye. Nèg wi, nèg wi, nèg zo li ye. Toujou al sipòte nou sou chanèl yo. Mano Design, Sè Landa. Jackie. Jackie Prod. Jackie Prod, ya. Epi Jackie Prod, ya. Prod, Prod. Jackie Prod. Li pa si? Li pa konsa? Mwen dja dèyè. Yago Follow Mano Design sou YouTube la, e li ye deja. Bagay k ap vini ret branche. Ok, Mano Design Top Chef. Mesye Marco, m ap di w yon bagay, m pa ta vle pou di madanm Estefani. Olye pou di l sa, pito ede m chèche mwayen kòman m ka rezoud pwoblèm mwen. Paske m wè w se yon bon moun, e petèt ou kapab ede m. Pitit mwen an ki pèdi a, gen yon moun ki fè m konnen pitit ki nan men madanm Estè a e pou mwen. Landa, ou di timoun ki nan men madanm mwen an pou ou? Wi, se pou mwen. Men Landa, ban m di w yon bagay. Pandan w nan kay la, kisa w santi de timoun nan? Èske w remake timoun sa se vrèman se pitit pa w la li ye? Wi mesye Marco, ou mande m lè m nan kay lan kisa m santi. Pou byen di w, depi lè m t al travay lòtbò a, depi m wè pitit la sèlman, m te gentan santi M santi yon bagay. Sèlman, lè m nan kay la, m santi yon sentòm. Men ou konnen, m pa lakay mwen, e sa k fè m pa di anyen. Waw! Landa ou konnen mwen pa t vin pou tout bagay sa yo. Sèlman m te vin wè w, ou konprann sa? E madanm mwen di mwen t ap travay pou akoz de sa ki te pase yo. E m panse ke lè ou rive lakay la osinon nenpòt ki lè nou gen yon lè disponib, m a pale sa ansanm avèk ou. M gon vye telefòn kounye a wi. M ka Vye telefòn, m ka rele w. Wi. Men pa gen pwoblèm non, e m kite yon bagay pou ou konprann lè w rive lakay la, lè w al travay, m a ba ou li. Ok? Wi mesye Marco, men pou byen di w kounye a, Mete nimewo la sou pou byen di w kounye a m prèske nan mawon poutèt m te gen pou madanm nan, m te bat li anpil. Sa k pase, ou lage lapolis dèyè w? Wi. Bon, pa gen pwoblèm, n ap rezoud tout bagay, ok? Ok. Ya. M ap rele w pou al travay, sinon mwen m ap vin chache w. Ok? Pòte w byen tande. Ou pa bezwen pè non. Piga w di madanm Esther. Non, pa, mwen sa se pwòl mwen ankò. Ale.